Mwen se Oxylas Esther, mwen soti nan depatman Nòdwès, Jan Rabèl, m ap viv Gonayiv pandan yon bon bout tan, e mwen se yon anbasadris nan pwogram Anseye pou Ayiti. Se yon plezi aprèmidi a pou m pale de pwogram sa a. Mwen te antre nan Anseye pou Ayiti nan lane 2017. Mwen pase dezan kòm anseyan lidè, mwen gradye nan lane 2019 e kounye a m se yon anbasadè nan pwogram nan. Mwen se yon edikatris, m ap travay nan ledikasyon depi nan lane 2010. Edikasyon se pasyon m. Mwen renmen edikasyon depi m tou piti. Donk, m pran plezi lè m ap anseye. E edikasyon se youn nan mwayen ke yon moun ka kontribye pou pote yon chanjman nan devlopman peyi w. Nan moman sa a, m ap travay sou yon pwojè ki se yon rezo fòmatè pou yon edikasyon modèn. Rezo fòmatè sa a, nou travay nan fè fòmasyon pou anseyan, sitou nan zòn rekile yo. E nou rann nou kont ke gen de pwofesè ki nan sal de klas ki pase anpil tan ki pa resevwa fòmasyon ni ki pa janm resikle. E pa rapò avèk mond lan k ap evolye chak jou, nou rann nou kont ke yon pwofesè ki nan sal de klas, pou timoun nan resevwa yon edikasyon de kalite, oubyen pou li ajou sitou avèk teknoloji a k ap avanse, nou reyalize li enpòtan pou anseyan sa yo ta resikle oubyen swiv de seminè oubyen sa n ta ka rele fòmasyon. Donk nan sans sa a, nou fè yon rezo, se yon pwojè komen, nou fè yon rezo fòmatè pou nou ale nan zòn rekile yo, ofri fòmasyon gratitman avèk anseyan sa yo pou yo kapab ofri timoun yo yon ansèyman de kalite. Jan m di l deja, se gade kòman tout timoun nan peyi a, sitou sa yo ki nan zòn rekile, kapab jwenn yon edikasyon de kalite. Pou anseyan yo kapab ajou, kapab, e sitou avèk de teknik, metòd dansèyman, pou nou wè si n ta kapab akonpanye anseyan sa yo pou timoun yo kapab jwenn yon edikasyon de kalite. Pi gwo defi m rankontre nan kad ansèyman aprantisaj, se kote ou konn rankontre de timoun ki gen laj avanse, epi tou ki nan laj, nan klas avanse, e yo pa ka ni li ni ekri. Lè m di nan klas avanse, ou konn jwenn de timoun ki nan katriyèm ane, ki poko menm ka ekri non yo, e yo konn gen 14 an, 15 an, 13 an, de timoun ki ta sipoze gentan nan twazyèm sik, e yo poko ka ni li ni ekri. E se youn nan pi gwo defi ke nou konn rankontre nan ansèyman aprantisaj. Lè m rankontre defi sa yo, mwayen m konn itilize se kreye yon tan separe. Lè m di yon tan separe, yon tan ki pa nan tan lekòl la. Si lekòl la kòmanse travay 8 è pou 1 è oubyen pou 2 zè, donk nou kreye yon lòt tan, nou chita avèk paran timoun nan pou nou fè l idantifye pwoblèm nan. E lè sa a, nou mande l yon tan separe e yon dokiman separe. Nan nivo sa yo, nou konn mande paran an achte kaye de liy pou timoun sa a, achte liv Ti Malis ki se liv debitan, e nou pran yon tan separe, nou fè yon akonpayman espesyal pou timoun sa a, jiskaske li rive ka li, ka ekri nan nivo ke nou bezwen l pou l adapte l avèk klas l ap fè a. Si m ale nan menm linye m t ap pale a, m ka di sa k rann mwen pi fyè de tèt mwen, se lè mwen gade m wè timoun sa yo ke petèt pwofesè yo te genyen, oubyen menm nan kominote yo, nan anviwònman yo, lakay yo, nan fanmi yo, yo konn panse espwa pèdi, pa gen espwa. E timoun sa a, lè w retounen avèk li nan kaye de liy, w ap aprann li kòman pou l pwodui, e w ap akonpanye l pou l nan son. Nan yon ti bout tan, w wè timoun sa a kòmanse rive ka marye yon vwayèl ak yon konsòn, e konsa li kòmanse ap li de mo jiskaske ofiramezi timoun sa a vin ka li. M santi m vrèman fyè de sa. Mwen panse li enpòtan paske m konsidere edikasyon an kòm sous la. Donk, si yon moun bezwen pou yon rivyè k ap pote yon dlo, pou l pote yon dlo ki pwòp, ou oblije ale nan sous la pou al fè pirifikasyon ou bezwen an. Donk, nan sans sa, m konsidere edikasyon an kòm sous la. Si nou vle peyi a rive nan nivo devlopman nou tout swete a, nou dwe kòmanse pa edikasyon. Avèk edikasyon n ap bay timoun yo, pa sèlman anseye yo 5 matyè yo, byen antandi, men se akonpaye yo pou yo gen yon vizyon. E wè bagay yo nan tout sans yo, pa sèlman aprann li ak ekri, men fòme yo antanke lidè. Fè yo konprann ke yo se avni peyi a. E konsa, peyi a ap rive devlope. Donk, antanke yon edikatris, m se yon etènèl aprenan. Mwayen pa m se kontinye aprann, fè rechèch, fè lèkti. M renmen li anpil. Se nan fè lèkti, nan fè rechèch epi kontinye aprann. Mèsi anpil, se te yon plezi pou m te pase ti moman sa a e pataje kèk enfòmasyon avèk nou sou domèn edikasyon. Mèsi.